L'intervention drastique de Dieu face à notre désobéissance. L'intervention drastique de Dieu face à notre désobéissance. Liv sa a, li ede nou osi à découvrir l'amour infini de Dieu à l'égard de ses enfants désobéissants. Gen de bagay la, l'intervention drastique de Dieu face à ses enfants désobéissants. Nimewo 2, nou jwenn osi, liv la ede nou pou nou découvrir l'amour infini de Dieu envers ses enfants désobéissants. Son intervention drastique, kote ke li ka frape, men nou jwenn osi l'amour infini de Dieu. L'amour infini de Dieu. E m ap di w, frères et sœurs bien-aimés, si m ka gen mikwo jodi a, se gras a lanmou sa a. Se lanmou sa ki manifeste anvè mwen. Si w ka prezan jodi a, se lanmou sa ki manifeste anvè w. E m ap di w sa, frères et sœurs bien-aimés, gade, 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 mond lan ka kondane w, sosyete a ka kondane w, sosyete a ka anglouti w, men l'amour de Dieu, li ankò la. Ebyen, puisque l'amour li ankò la, ebyen, nou kab kriye, viktwa ap ranpòte o non de Jezi. L ap ranpòte o non de Jezi. Èske w konnen ke pou konprann liv sa a, ebyen, liv ki rele Lamantasyon an, nou dwe dabò konprann, eseye de konprann sitiyasyon dans laquelle ke liv la li te ekri. E nou devons aussi poser certaines questions ki kapab ede nou, ede nou a penetre le déclin spirituel ki te genyen nan epòk la, nan epòk la, paske le peuple d'Israël nan epòk la, olye ke yo te monte, se desann yo t ap desann, se desann yo t ap desann. Kisa m di pèp la t ap fè? Olye ke pèp la monte, sa yo t ap fè? Sa yo t ap fè? Desann, yo t ap desann. Fò w eseye konprann kontèks, kontèks liv la li te ekri. E nou pral fè yon ti chita sou li. Men se kiyès ki otè liv la? Se Jeremi. Sa k fè yo rele l Lamentation de Jérémie? Kòman, kiyès ki otè liv la ankò, frè e sè byeneme? Jeremi. Se sa k fè yo rele l Lamentation de Jérémie. Èske w konnen ke, medam e mesye, e nou kapab note an pasan, ke Jeremi, li te konnen ministè li, li te fè ministè li avan e o moman de la chute de Jérusalem an 587 avan Jezikri. Mentnan, peryòd sa a, te gen twa grann pwisans, Lejip, Lasiri e Babilòn te an gè. Nan peryòd sa a, le Proche-Orient te an plèn efèvesans. Nan peryòd sa a, le peyi, nou kapab di ke te twouble, le peyi te kòm yon baril de poudre, yon etensèl te kab eksploze peyi a. Se nan peryòd sa a ke Dye rele Jeremi pou l vin pwofèt. Nan peryòd sa a ke Dye te fè apèl a Jeremi. Men gon bagay ki te rive. Gade sa k pral fè Jeremi plenyen an. Letènèl te pèmèt se Jeremi menm ki pwofetize l. Sa k pral fè Jeremi santi l nan yon dezolasyon. Letènèl te pèmèt se Jeremi menm ki te pwofetize l. Ki sa l ye? Ki sa l ye? Ekoute, nan epòk la, medam e mesye, nou kapab di ke pèp Izrayèl la, li te genyen yon ènmi fawouch, yon ènmi fawouch ki se te Babilòn. E Babilòn t ap dirije pa Nebikadnetza. Nebikadnetza, a chak fwa men l grate l, li monte, l ay bay Izrayèl yon kal. M ta renmen w konprann sa. Kiyès Izrayèl ye? Izrayèl se pitit Letènèl. Sa vle di ke Letènèl chita l ap gade, ènmi an ap monte kale Izrayèl. Kale Izrayèl. Men, m gon bòn nouvèl pou ou. Gon bagay ke Nebikadnetza pa t konnen. Kisa l ye? Pitit Bondye, ou ka kale l pandan en sèten tan. Pitit Bondye, ou ka fè l pase tray pandan un certain temps. Pitit Bondye, ou ka fè l trennen atè pandan un certain temps. Paske gen yon moun k ap veye sou li, ki ka frape pye l atè pou l di w arete, sachez que je suis Dieu. Maintenant, Nebikadnetza, li pa t konprann sa. Li pa t konprann sa. Monte, kale Izrayèl. Monte, gade, pran yo, mennen an kaptivite. Mentnan, Jeremi, ke Letènèl rele pou pwofetize, Jeremi gen pwoblèm a sa. Jeremi gen pwoblèm a sa. Ki pwoblèm Jeremi genyen? Paske Jeremi gen pwoblèm a Letènèl. Waw! Pwofèt la gen pwoblèm a Letènèl. Se kiyès ki rele pwofèt la? Letènèl. Mentnan, pwofèt la gen pwoblèm a kiyès sa? A Letènèl. Pou ki rezon li gen pwoblèm a Letènèl? Jeremi di, gade, m gen pwoblèm a Letènèl, paske mwen temwen du siège de Jérusalem par l'armée envahissante, l'armée de Nebuchadnezzar. Jeremi di, m gen pwoblèm a Letènèl, paske m temwen de sa Letènèl kite Babilòn fè pèp la pase. Jeremi di ke mwen temwen de la devastation de la ville sainte, de la devastation du temple de Jérusalem. Jeremi di m temwen de la déportation du peuple de Dieu. Gade, Jeremi di, en, en, m vekse de sa. M vekse de sa. Èske pèp sa a se pèp Letènèl li ye vre? M ap redi sa. Èske pèp sa a se pèp Letènèl li ye vre? Jeremi di ke Letènèl rele m, se vre, men gen kèk bagay ke m temwen, m ap viv. Sa pouse m a poze kesyon sa a. Èske w toujou pèp? Èske w toujou Bondye pèp sa a? Èske w toujou Bondye pèp sa a? Frè e sè byeneme, sètèn fwa antanke kretyen, gen kèk sitiyasyon ke w ap viv, gen kèk pwoblèm w ap fè fas a yo, ou konn ap poze tèt ou kesyon sa a, èske Bondye li ankò la? Je suis là pour vous dire que le même Dieu ki te la yè, li la jodi a, e l ap la pou le tan e pou letènite. Jeremi di, gade, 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 mwen gen pwoblèm, m gen pwoblèm. Jeremi di m gen pwoblèm. Ebyen, nan liv Jeremi an, medam e mesye, Lamentation de Jérémie, Jeremi prezante, deplore, padon, la destruction de Jérusalem. Jeremi deplore les afflictions du peuple de Dieu. Jeremi deplore la déportation du peuple de Dieu. Jeremi di non, sa se pa posib. Pèp la pa ka rele pèp Bondye pou l ap pase tray konsa. Pèp la pa ka rele pèp Bondye pou ènmi an vin kale l konsa. Non. Non. Jeremi di ke m gen pwoblèm a sa. Jeremi deplore sa Letènèl kite pèp Bondye a sibi. Waw! Èske w konnen ke w pa ta dwe bliye ke Lamantasyon se yon repons ke Jeremi bay de la trajedi de la destriksyon de Jerizalèm. Jeremi, li gade tout sa k pase yo, e Jeremi wè konsekans yo, e Jeremi, li lamante l de konsekans yo. Jeremi plere pou lavil, Jeremi plere pou sa yo k mouri. Jeremi kriye osi pou sa yo ke Letènèl kite al nan legzil. Jeremi kriye pami sa yo ki mouri, gen vrè sèvitè Bondye. Pami sa yo ki ale an egzil, ki al sèvi kòm esklav a Babilòn, gen de vrè sèvitè de Dye. Men pou ki rezon Letènèl kite sa rive? Pou ki rezon Letènèl kite sa rive? Jeremi ap poze kesyon, men pou ki rezon? Nan Lamantasyon, se travay sa Jeremi fè. Jeremi, li deplore le comportement de Dieu. Pou Jeremi, li estime ke Bondye pa aji an favè de son pèp. Jeremi di non, m pa ka aksepte sa. Ou rele m, se vre, men fò m poze w kesyon. Ekoute, se pa yon peche non, pandan w ap priye pou poze Letènèl kesyon, poukisa sa rive m? Poukisa sa rive mari m? Poukisa sa rive madanm mwen? Poukisa sa rive frè a? Sa rive sè a? Pou ki rezon? Se pa yon peche sa ye. E se sa nou wè Jeremi ap fè. Deplore, nèspa, sa k pase a. Deplore depòtasyon an. Deplore, ou rele m pou m vin pwofetize la a, ou rele m pou m vin preche levanjil la a, ou rele m, kisa m pral di yo pandan ke m ap preche yo, m ap di w fidèl, m ap di ke, gade, ou toujou prezan, epi pandan m fin di sa, ènmi debake, yo arete yo. Kisa sa ye la a? Kisa sa ye la a? Waw! Èske w konnen, frè e sè byeneme, Jeremi poze de kesyon e ke mwen menm, ou menm ta dwe poze jodi a. Jodi a. E Jeremi santi l twouble. Jeremi santi l twouble. Pa bliye ke Jeremi se Letènèl ki rele l. Se Letènèl ki rele l nan yon sikonstans patikilyè ke Letènèl rele l. E Letènèl rele Jeremi pou al fè kisa? Pou al pwofetize. Ki kote? Jerizalèm. Kisa m pral pwofetize a? M pral pwofetize. Ou fè m pwofetize ke pèp la pral soufri. Mete w nan men m nan mitan yo e y ap soufri vre. Mete w nan, yo vle ban m responsabilite a. E Jeremi ap eksprime nan Lamantasyon 3, vèsè 1 a 4. Jeremi ap eksprime sa ke l santi. An nou li tèks la avè m. Lamantasyon 3, vèsè 1 a 4. Kisa Jeremi santi? Kisa Jeremi di? Kisa Jeremi di? Lamantasyon 3, vèsè 1 a 4. Vèsè 1 a 4. Kisa Jeremi di? Jeremi di ke, Je suis l'homme. Èske nou la? Èske nou la? Èske nou la? Je suis l'homme, kisa, kisa? Qui a vu la misère. Waw, waw, fon ti kanpe la, fon ti kanpe la, fon ti kanpe la. Gade, nèg k ap di ke li wè mizè a. Il est le fils de Hilkija, l'un des Lévites dans le temple. Dans le temple. Nèg ki ap di ke li wè lamizè a. Gade, gade, son père était plus ou moins aisé nan epòk la. Jérémie pa t soti nan yon fanmi ki pòv. Nèg k ap di ke li wè lamizè. Lamizè. Mentnan, kisa k pase? Gade, tribilasyon pèp la, Jeremi te konsidere l kòm tribilasyon pa l. Mizè pèp la, Jeremi te konsidere l kòm mizè pa l. Men m ap di w sa, antanke kretyen, èske mizè m se mizè w? Èske mizè w se mizè m? Paske jodi a, se tout koukout, kisa? Klere pou je w, se pa sa l ye? Se pa sa l ye? Men, ban m di w sa, Jeremi, Jeremi pa t rantre nan lojik sa a. Tout koukout klere pou je w, non. Mentnan, Jeremi konsidere la misère du peuple kòm mizè pa l. Kòm mizè pa l. Sa k fè yo pa t pran l ale an kaptivite? Non sèlman l te pwofèt, men pa bliye li soti nan linye Levit. Pa vre sa? Mentnan, li wè ki sa pèp la ap pase. Li wè sa l ap pase. Jeremi, kounye a, li di, Je suis l'homme qui a vu la misère sous la verge de sa fureur. Le verset 2, sa vèsè 2 a di, Il m'a conduit, mené dans les ténèbres, et non, ki kote sa? Dans la lumière. A kiyès Jeremi ap pale la? A kiyès l ap pale la? A Letènèl l ap pale, wi. A Letènèl l ap pale, wi. M pa kwè, non, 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 m pa kwè kote m ye a, se ou k mete m la. Non. M pa kwè sa. M pa kwè sa. M pa kwè sitiyasyon ke m ye a, se ou k mete m ladan l. M pa kwè sa. M pa kwè sa. E misye kontinye. Il a dit, et pardon, il continue au verset 3. Contre moi, il tourne et retourne sa main tout le jour. Il a fait dépérir ma chair et ma peau, et il a brisé mes os. Waouh! Il a brisé mes os. Li enpòtan pou n note, frè e sè byeneme, ke Jeremi, li te resevwa ministè li de Letènèl. E l ap pale a Letènèl. Jérémie a été appelé comme tous les autres prophètes. Mais à l'instar de Moïse, Jérémie te ezite. Sa vle di ke sa Jérémie ap pran, Jérémie pa t vle vin ladan l. Lè Letènèl te rele l, Jérémie te di non. Paske misye te di, Seigneur, je ne sais point parler. M pa konn pale, paske se yon timoun ke m ye. Menm jan Moyiz te fè l. Men, Letènèl te reponn Jeremi, lòske li te rele Jeremi o ministè, lè Jeremi te di l ke li pa konn pale, se kòmsi Jeremi te santi sa k t ap tann li. Jeremi te santi lanfè k ap tann li. Jeremi te di Letènèl non. Men, Letènèl te voye yon mesaj pou Jeremi. Li di Jeremi, pa di ke se yon timoun ke w ye. Pa di ke ou pa konn pale. Jeremi premye vèsè 5. Ebyen, Letènèl di Jeremi, avant que je t'eusse formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Avant que tu fusses sorti de son sein, je t'avais consacré. Et je t'avais établi prophète des nations. Sa fè m konprann, Letènèl vle di Jeremi, mon ami, avan w te fèt, mwen konnen w. Mwen konnen w. E sa k fè m plezi a, se pa le corps des Lévites ki konnen Jeremi, men se Letènèl. E sa k fè m plezi jodi a, se pa lakonferans ki konnen m, se Letènèl. Sa k dwe fè w plezi jodi a, se pa pastè a k konnen w, se Letènèl. Letènèl vle voye yon mesaj ban mwen e ba ou. Ou ka jwenn ki di yo pa konnen w. Sitou lè w nan malè, men ou gen youn ki konnen w, ki rele Jezi de Nazarèt. Mentnan, ekoute, gade, Letènèl di Jeremi, je te connaissais. Mwen konnen w. Sa vle di ke si ou wè, si ou wè move van, move moman frape pòt lakay ou, mwen konnen. Se sa sa vle di. Si ou wè maladi poze lamen sou ou, gade, mwen konnen. Mwen konnen. Si w wè sechrès frape bò kakawont ou, Letènèl di Jeremi, mwen konnen. Mwen konnen. Si w wè kay la poko ka peye, mwen konnen. Si w wè w revoke nan travay la, mwen konnen. Ou wè pitit ou ay nan prizon, mwen konnen. Mwen konnen. Sa vle di ke si m konnen w malad, ebyen kisa k ka vini aprè? Mwen ka geri w. Si m konnen w ay nan prizon, mwen ka libere w. Si m konnen kay la poukò peye, m ap voye kòb la. Si m konnen ou nan tèt chaje a, mwen ka delivre w. Mwen ka delivre w. Sa vle di ke li di Jeremi, mwen konnen, mwen konnen. E gon bagay kretyen pa dwe janm bliye, mentnan la promesse que Dieu te fait à Jérémie, kote l di Jeremi, e avan ke mwen te fòme w dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Gade, se yon enpafè ki itilize la. Avan m te fòme w, wi. Avan m te pran desizyon pou m fòme w, m te deja konnen w. M te deja konnen w. Mentnan, ki mesaj m jwenn la? Sa vle di ke nan sitiyasyon ke m ye a, mwen gon moun ki konnen. Se kiyès li ye? Se kiyès li ye? Se Letènèl Jezi. Mwen konnen nan sitiyasyon ke m ye a. Se sa k fè ke je suis là pour vous dire, bien-aimés frères et sœurs, ou menm ki prezan, Kèlkeswa kote ke w ap swiv a adorasyon sa, w ap swiv a mesaj sa, gade sitiyasyon ke w twouve w la, gon moun ki konnen ke w t ap ladan l. Nan twou ke w tonbe a, gon moun ki konnen ou t ap tonbe nan twou a. Moun sa, li sèlman rete pou l lonje men ba ou, pou l delivre w pou letan e pou letènite. Mwen konnen, mwen konnen. Mwen konnen, Jeremi, frè e sè byeneme, pa janm bliye sa. Je te connaissais. Gen twa bagay la ki enpòtan. Je te connaissais. Et je t'avais consacré. Et je t'avais établi. E mwen konnen w, mwen konsakre w, mwen etabli w. M renmen sa. Mwen konnen w, mwen konnen w. Kèlkeswa la position que tu occupes à l'église. Ekoute, ekoute, Letènèl di w li konnen ke w t ap la. Li konnen ke w t ap la. E non sèlman li konnen w t ap la, gon lòt bagay li fè, li konsakre w. Li konsakre w. M ap di w ti pawòl. Lè w wè ou vin devan, w ap, ou gon mikwo nan men, m ap di w sa, w ap fè louwanj, ou santi moun ap beni. M ap di w ti pawòl. E se pa paske w gen bèl vwa non. Men Letènèl konnen ke se ou k t ap vin la a wi. Li prepare vwa pou beni lòt yo. Gade, pa monte tèt katon non. Gade sa, lè w wè ke ou fin fè yon bagay, tout moun di amèn, tout moun apresye sa. Gade, Letènèl konnen peryòd sa a, se ou k t ap la a pou beni le peuple de Dieu. E lòske ou reyalize ke pèp Bondye a beni, ou pa gen lòt bagay pou fè. Leve men w di, Béni soit l'Éternel. Di, Béni soit l'Éternel. Li di Jeremi, mwen konnen. E lè m fin konnen w, sa m fè? Sa m fè? Mwen konsakre w. E lè m fin konsakre w, mwen etabli w. Ou konn sa rele etabli a? Etabli a, se yon mo kreyòl ki rele chouke. Chouke. Ou pa konn wè lè w wè yon chouk bwa, pou w rache chouk bwa sa, se fouye w fouye l. Nou ka, ya, ou dechouke chouk bwa. Ou fouye l a tout rasin. Sa vle di ke Letènèl vle di Jeremi, ou mèt wè gen move moman, ou mèt wè ke gen tèt chaje, ou wè ou menm a Jerizalèm, se chouke m chouke w. Gade, gade, ou wè ou menm se chouke mwen chouke w. Sa vle di ke, sa vle di ke moun ki chouke a, gade moun ki chouke a, w ap jwenn, w ap jwenn ipokrit yo, y ap vin eseye, gad si yo ta ka rache w, gade, olye ke yo rache w, chouk bwa vin pi djanm, paske se chouke w chouke, w ap jwenn, w ap jwenn tout tantativ ap fèt pou yo retire rasin nan, yo ka koupe yon moso nan bwa a, men kanta retire rasin nan, sa pran di tan, se chouke m chouke w. Letènèl fè m konnen, gade, m pa dwe bay tèt mwen pwoblèm, paske se chouke m chouke. Ou pa dwe bay tèt ou pwoblèm tèt chaje, se chouke w chouke. Kiyès ki chouke w? Se pa Nikola k chouke w, se pa legliz ki chouke w, se Jezi de Nazarèt ki chouke w. M ap di w sa jodi a, èske w konnen si se pa t Jezi ki te chouke w nan legliz la, ou te deja deyò? Se pa t Jezi ki te chouke w. Konbyen de fwa, konbyen de fwa ou vin legliz, ou kite kay ou a kè kontan, e lè w tounen, ou tounen fache? Kote ke yon moun ke w pa t swete fè w yon bagay, derespekte w, eksetera, rantre nan pèsonalite w. Mentnan, ou ka di ke, bon, mwen kite legliz sa a, m p ap tounen la ankò. M p ap tounen la ankò. Mais je suis là pour vous dire, bien-aimés frères et sœurs, mesdames et messieurs, ou konn sa k fè w la a? Sa k fè w la a, se paske Jezi chouke w. Jezi chouke w ki fè w la a, ki fè w la a. E gade, sa k fè m kote m ye a, se paske Jezi chouke m. Jezi chouke m. Gade, gade, kan Jezi chouke w, se lè li vle dechouke w, l ap dechouke w. Se lè li vle dechouke w, l ap dechouke w. M ap di w sa, m ap di w sa. Gen moun ki ka pa konprann sa m di a. Men, èske w konnen, èske w konnen, ou gen anpil moun ke w dechouke deja, wi. Ou dechouke yo, kite legliz la, yo nan lari a kounye a. Se ou ki dechouke yo. Se ou ki dechouke. Ou konn sa k fè w dechouke yo? Se paske yo menm yo pa t chouke. M ap di w sa. Gade, èske w konnen tout sa Si Nicolas Louis ka dechouke, ka dechouke premye ansyen an, non sèlman, sa k fè m site non premye ansyen an, se paske li pot menm siyati avè m. M pa t janm konnen se pa kouzen nou ye, eksetera. Paske m pa vle pou moun fache pou sa m pral di a. Gade, gade, si m dechouke premye ansyen an, li kite legliz la pou mwen. Mentnan, se paske li menm, li pa t chouke. Ou la? Men lefèt ke ènmi an se mwen l itilize pou dechouke l, sa vle di ke mwen m pa chouke. Nou pa la non, nou pa la non, nou pa la non. M ap reprann sa. M ap reprann sa. Paske kan Letènèl di Jeremi, je te connaissais, je t'avais consacré et mwen etabli w. Sa vle di ke, sa vle di ke travay w ap fè a, mwen ba w onksyon pou li. M ba w onksyon pou li. Mwen konnen w, ou pa bezwen pè. Menm lè w wè tribilasyon ap pase a Jerizalèm, men ou menm, mwen chouke w. Mwen chouke w. Mwen chouke w. Sa vle di ke ou p ap dechouke moun e moun pa ka dechouke w. M pral pi lwen, m pral pi lwen. Ki lè m ka dechouke moun? Se lè m pa chouke. Lè m pa chouke kounye a, mwen anbilan. Pa vre sa? M ka deplase lè m vle. Èske w la? M vin kòm yon remote control nan men Satan. Satan voye m nan kwen sa. M ale, i voye m la. M ale, i voye m la. M ale. Sa vle di ke Satan gen remote la. Se li k ap telegide m. Ebyen, ki travay l ap fè m fè? M ap mache dechouke. Men, gade, si m chouke, gade kote m chouke a, kote m chouke a, gade, non sèlman m p ap gen pouvwa pou m dechouke lòt, men lòt pa ka dechouke m tou. Waw! Lòt pa ka dechouke m tou. Men, ekoute, èske w konnen ke Jeremi fè yon deklarasyon e nou jwenn nan Jeremi, Lamantasyon chapitre 3, vèsè 5 a 11, vèsè 5 a 11, Jeremi, li pale konsa, li pale konsa, li di ke il a bâti autour de moi, hein, il m'a environné de poison et de douleur. Se toujou Jérémie k ap pale. L ap pale à l'Éternel. Et il me fait habiter dans les ténèbres comme ceux qui sont morts dès longtemps. Il m'a entouré d'un mur pour que je ne sorte pas. Il m'a donné de pesantes chaînes. J'ai beau crier et implorer du secours, il ne me laisse pas accès à ma prière. Il a fermé mon chemin avec des pierres de taille. Il a détruit mes sentiers. Il a été pour moi un ours en embuscade, un lion dans un lieu caché. Il a détourné mes voies, il m'a déchiré, il m'a jeté dans la désolation. Waw! Èske w konnen, lòske m fin li pawòl sa yo, leson m santi ke ki genyen atravè pawòl sa yo, se ke nan lavi de cet homme de Dieu ki se Jérémie, fè m konprann ke kretyen an, aprè l fin aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl li, sa pa ba li la garanti ke l p ap konnen des moments de grande souffrance. Sa pa ba w la garanti lè w fin aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou ke w p ap rankontre difikilte. Sa pa ba w garanti ke w p ap frape pa maladi. Men m ap di w sa, maladi ka mete w deyò legliz. Tèt chaje ka mete w deyò legliz. Gade pwoblèm ke w ap rankontre ka dekouraje w. Men si se Jezi k chouke w, pwoblèm y ap pase anlè, pwoblèm y ap pase anba pye w, w ap toujou rete la o non de Jezi de Nazarèt. Anyen p ap mete w deyò, olye ke w fè bak, se avanse w ap avanse pou w ranpòte la viktwa o non de Jezi de Nazarèt. Medam e mesye, lòske nou li toujou Jeremi, toujou Jeremi, vèsè 12, vèsè 12 jisko vèsè 18, toujou Jeremi k ap pale. Vèsè 12 a 18, vèsè 12 a 18, Lamantasyon 3, Lamantasyon 3. Ekoute, ou konn sa k di a, pawòl sa yo, se pa yon senp manm legliz k ap repete yo. Pawòl sa yo, se pa yon dyak. Pawòl sa yo, se yon pwofèt. Se yon pwofèt, pwofèt de Letènèl, k ap repete yo. Vèsè 12 a 18, sa l di, sa l di? Il a tendu son arc, il a tendu son arc, et il m'a placé comme un but pour sa flèche. Il a fait entrer dans mes reins les trains de son carquois. Je suis pour tout mon peuple un objet de raillerie. Gade, ou rele m kòm pwofèt, hein? Ou rele m kòm ansyen, ou rele m kòm trezorye, ou rele m kòm yon dirijan lekòl di saba, ou rele m kòm yon dirijan aktivite layik, ou rele m kòm yon manm pèsonèl de sante. Mentnan, lòske mwen rantre nan tanp lan, olye m ta jwenn respè, mentnan, tout moun ap pase m nan jwèt. Tout moun ap pase m nan jwèt. Se kòmsi le titre de pasteur ke m genyen an, se kòmsi le titre de l'ancien ke m genyen an, se kòmsi tit ke w ban mwen an, se yon tit pou pase m nan tenten. Kisa k fè sa? Se paske tout pwoblèm, se mwen yo sanble, se mwen k toujou frape, maladi a parèt, se mwen k tonbe, y ap revoke, se mwen yo revoke. Gade ke kay pa ka peye, se pa m nan k pa ka peye. Gade aksidan, se mwen k fè aksidan, se pitit mwen ki fè aksidan. Jeremi di, gade, mwen pa konprann sa. Mwen pa konprann sa. Mwen pa konprann sa. Mwen pa konprann sa. Kòman tout bagay se mwen an? Où est mon Dieu? Kot Bondye m nan? Kot Bondye ke m ap sèvi a? Où est mon Dieu? Frè e sè byeneme, gen de sitiyasyon ke w ap travèse antanke kretyen. Sa ta dwe pouse w a poze kesyon sa a. Jeremi di, kòman m fè pou m rantre legliz? Pwofèt ke m ye? Se mwen ki pa gen respè? Pou ki rezon? Pou ki rezon? Kèlkeswa nivo m ap travay nan legliz la, se mwen k ap frape. Pou ki rezon? Waw! Jeremi di ke, vèsè 14 la, Je suis pour tout mon peuple un objet de raillerie. Chaque jour, l'objet de leurs chansons. Il m'a rassasié d'amertume. L'amertume, c'est le degré élevé de souffrance. E misye kontinye pou l di, Il m'a enivré d'absinthe, mwen sou. Il a brisé mes dents avec des cailloux. Li pran wòch, hein, ou pran wòch, ou kase dan m. Il m'a couvert de cendres. Tu m'as enlevé la paix. Je ne connais plus le bonheur. Et je dis, ma force est perdue. Je n'ai plus d'espérance en l'Éternel. Ma force est perdue. Je n'ai plus d'espérance. En qui est ça? En qui est ça? En l'Éternel. En l'Éternel. Gade mizè ke w pase anndan legliz Jérusalem. Fè w di ke, m pa kwè m ka ret la, ou kite legliz, ou kite legliz paske w pèdi espwa. Ou pèdi espwa. Mwen la pou m di w jodi a, se pa sèlman ou, te gon nonm ki te pwofèt, ki te konnen plis ke ou menm. E sa l te konnen yo, li ekri yo. Li ekri yo, li pa ekri yo sèlman pou mwen, li ekri yo pou ou, ou menm ki te dekouraje jodi a, lòske ou fin tande pawòl sa yo, pou ankouraje, pou ankouraje, pou ankouraje. Waw! Frè e sè byeneme, medam, medmwazèl e mesye, èske w konnen ke, èske w konnen ke gon bòn nouvèl ke m twouve la? Ke m twouve nan tèks la. Men, bòn nouvèl ke m twouve ladan l lan, e èske w konnen Bondye, dans les souffrances de ses enfants, gon travay ke li pral fè, e l te fè travay sa pou Jeremi, e li ka fè travay sa pou ou menm. Kisa Bondye ap fè lòske ou santi anndan legliz la, se nan tenèb ke w ye, men gon bagay pou Bondye fè pou ou, kisa l ye? Se zye w ke l pral louvri. Se zye w ke pral louvri. Mentnan, Bondye pral louvri zye Jeremi. Bondye pral louvri zòrèy Jeremi. E Bondye pral bay Jeremi yon lòt antandman. Mentnan, Bondye pral louvri zye w. Li pral ba w yon zye de lafwa. Mentnan, pandan w ap pase mizè a, menm lè ke tout moun panse se nan tenèb ke w ye, men avèk les yeux de la foi, w ap wè ke se dans la lumière ke w ye. Bondye pral louvri zòrèy ou. Mentnan, zòrèy ou kounye a pa pral tande sa Nicolas ap di w. Zòrèy ou pa pral tande sa yon manm legliz ap di w pou fè w kite legliz la. Men zòrèy ou pral tande la voix de Jésus de Nazareth. Li pral ba w yon lòt antandman. Yon antandman pou w konprann. Lè vwa Nicolas ap pale, a lè vwa Bondye ap pale. Twa bagay ke w bezwen maten an. M pa konn si nou sonje l. Yon lòt zye, yon lòt zòrèy, yon lòt antandman. Èske legliz avè m maten an? Èske legliz avè m jodi a? Twa bagay ke w bezwen, èske w sonje yo? Kisa? Yon lòt zye, pa vre sa? Yon lòt zòrèy, pa vre sa? E yon lòt antandman. Men èske w konnen, èske w konnen, moun ki konekte a, sètèn fwa, gen yon manm legliz la ki ka di w yon pawòl ki pou ta fè w fache. Epi pawòl la repete, ou pa tande l non. Ou pa tande l non. Sa k fè sa? Gade, gade. Jezi pran pawòl la, li chanje l a yon mo dankourajman. Li fè w tande mo dankourajman an. Men pawòl la ka genyen sèlman yon Jezi ladan l. Rès yo se bagay ki pou ta fè w, ki pou ta fè w, gade, pran afè w kouri kite isi a. Men, ou tande sèlman Jezi a, ou ankouraje nan Jezi ke w tande a. Sa ki enpòtan pou mwen avè w jodi a, yon lòt zòrèy, yo gade, yon lòt zye, pa vre sa? Yon lòt zye, yon lòt zòrèy e yon lòt antandman. Pa bliye ke, pa bliye ke Jeremi sot di ke, gade, nonm nan pran m, i rele m, olye ke i mete m nan limyè, se nan fènwa l mete m. Nan fènwa l mete m, alò ke li rele m, li di ke je suis la lumière du monde, men sa m ap pase la yo pa ka moun ki nan limyè. E sa m ap pase la yo, se moun ki nan fènwa ke yo ye. Men, sa k fè Jeremi ka wè l nan fènwa? Se paske li pa t gen lòt zye sa. Èske w konnen lòt zye sa? Konferans pa ka ba ou l non. Lòt zye sa, diplòm ou genyen pa ka ba ou l non. Lòt zye sa, yon sèl moun ki ka ba ou l. Kòman l rele ankò? Kòman l rele ankò? Jezi de Nazarèt. Jezi de Nazarèt. E, frè e sè byeneme, men, èske w konnen, lè Letènèl fin fè travay sa pou Jeremi, lè li fin fè travay sa pou Jeremi, li bay Jeremi lòt zye a, li bay lòt zòrèy la. Gade, antandman an, antandman an vin chanje, antandman an vin chanje, men ou pral jwenn langaj Jeremi te gen avan, langaj la kòmanse chanje. Men èske sitiyasyon an te chanje? Sitiyasyon an te pi rèd. E se sa m renmen a Letènèl la wi. Sitiyasyon ki te fè Jeremi ap joure a, sitiyasyon an olye l chanje, sa k pase? Sa k pase? Li te pi mal. Li te pi mal. Men ou pa jwenn ke langaj Jeremi chanje. Langaj Jeremi chanje, se paske, frè e sè byeneme, Jeremi te jwenn lòt zye a. Lòt zye a, lòt zye a, m ap di w sa, lòt zye sa, lè w genyen l, lè w vin la, se pa Nikola w ap wè. Lòt zye sa, lè w genyen l, lè w monte sou Jerizalèm, lè w monte sou platfòm Jerizalèm nan, se pa Nikola w ap wè. Gade, se Jezi ke w ap wè. Gade Jeremi kounye a, kounye a, li vin gon lòt zye, li vin gon lòt zòrèy, e li gon lòt antandman. E ou pral wè langaj la chanje. Vèsè 19, vèsè 19 a 21. Langaj la chanje, chanje. Langaj la chanje. Kisa l ye? Sa Jeremi di. Li di, quand je pense à ma détresse et à ma misère, sa vle di ke tèt chaje a toujou la. Tèt chaje a toujou la. Sa k te fè l ap joure yo toujou la. Quand je pense à ma détresse et à ma misère, à l'absinthe et au poison. Li kontinye pou l di, quand mon âme s'en souvient, elle est abattue au-dedans de moi. Waouh! Voici ce que je veux repasser en mon cœur, ce qui me donnera de l'espérance. Kisa li ye? Ce qui me donnera de l'espérance. Maintenant, maintenant, m ap di w sa, m ap di w sa. Jérémie, kounye a la, li vin panse, lòske l ekri pawòl sa yo, lòt zye ke Letènèl ba li a, lòt zòrèy ke Letènèl ba li a, lòt antandman ke l genyen an, fè Jeremi kounye a vin panse yon lòt jan. Li vin panse, lòske l te resevwa apèl la, li te refize, li te refize. Men Letènèl te di Jeremi, avant que je t'eusse formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Avant que tu fusses sorti de son sein, je t'avais consacré et je t'avais établi prophète des nations. Mentnan, kounye a la, gade, gade, zye a chanje, zòrèy la chanje, antandman an chanje. Jeremi kounye a la, li gade, li raple l, li raple l de pwomès ke Letènèl te fè l li menm. Je te connaissais, je te connaissais. Sa vle di ke nan sitiyasyon ke w ye a, mwen konnen. Nan tèt chaje ke w ye a, mwen konnen. Sa vle di ke pa kite legliz la pou tèt chaje, pa kite pou sitiyasyon difisil la. Mwen konnen, mwen konnen, pa kite legliz la paske w santi w pa alèz. Mwen konnen, pa kite legliz la paske w santi se rayi ri lèzotre frè ke w ye. Mwen konnen, mwen konnen. Jeremi chanje langaj, li chanje langaj. Kounye a la, Jeremi vin di ke gade, gade, si m ta reziste nan tèt chaje sa yo, gade si m ta toujou kanpe nan imilyasyon ke m ap pran yo, se paske gen Bondye, se paske gen Bondye. E misye repete o vèsè 22 a kontinye, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. E kisa l di ankò? Kisa li di ankò? Et ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent. Kilè sa? Kilè sa? Chak maten. Alelouya, legliz. Elles se renouvellent chaque matin. E li pa rete la, li di, oh, que ta fidélité est kisa? Est grande. Est grande. Les bontés de l'Éternel. Frères et sœurs bien-aimés, e sètèn fwa, èske w konnen pwomès sa a, se youn nan pli bèl pwomès ki ekri nan Bib la? Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent. Chak ki lè sa? Chak maten. Chak maten. Elles se renouvellent chaque matin. M ap di w yon ti pawòl, m ap di w yon ti pawòl. Kote lèzòm, kote lèzòm gade kloure pòt la, se gade w gade, gon fenèt ki louvri. Gon fenèt ki louvri. Lèzòm fèmen fenèt la. Pa gen kote pou w antre. Kounye a w mete de men nan tèt, kisa k pral fèt, kisa k pral fèt? Se gade w gade, gade, nan wouf la, gon twou k kreze. Letènèl di w gade, monte sou do kay la, w ap desann anndan. Paske pitit Letènèl pa ka rete deyò, fò w anndan kanmenm o non de Jezi. Men, m ap di w sa, m ap di w sa, èske w konnen, èske w konnen Nicolas Louis ka mete w deyò Jérusalem? Ki fè lè w tande pale de Jérusalem, ou santi ke, gade, se yon kout kouto ke w pran. Mwen vin di w ke Jérusalem, se pa pou Nicolas Louis li ye. Jérusalem pa pou pèsòn. Se pou Jezi de Nazarèt ke li ye. Mentnan, soufrans yo w ap andire a, kèlkeswa kote w ye, w ap wè soufrans yo. Mentnan, kisa k fè w kite? Se paske w pa gen lòt dye a. Mentnan, pou w rete, kisa w dwe mande a Letènèl jodi a? Ban m yon lòt zye, ban m yon lòt zòrèy, ban m yon lòt antandman, ban m yon lòt antandman. Men, m ap di w sa, m ap di w sa, lè w gen lòt zye a, lè w gen lòt zye a, menm pi gwo ènmi an, pi gwo ènmi an, pi gwo ènmi an, lè w gen lòt zye a, w ap konsidere l kòm zanmi. E sa m pral di w la, m te rakonte w li deja, m rakonte w li deja. Gen moun ki toujou ap di ke pastè sa sanble rankinye, paske gen kèk bagay ou pa ta dwe, lè w di l, se montre w montre sa nan kè w. E mwen m genyen yon tèks pou sa wi. M gen yon tèks pou sa. Ou fè m yon bagay, ou fè m yon bagay mwen padone w. Et je le dis toujours à ma femme, ou fè m yon bagay, m ap padone w. Men a chak kan m rete m ap repete w li, pou w pa janm fè l ankò. Ya. Pou pa, e pa repwòch li ye. E pa repwòch li ye. E koute, ou sonje lè Jozèf te rankontre frè l yo ann Ejip, avan l te pran yo pou l al dine avèk yo, li te di yo, Je suis Joseph que vous avez vendu. Li fè yo raple yo de sa. Je suis Joseph que vous avez vendu. Se mwen menm ke w te vann nan. Ke w te vann nan. E, koute, e koute, e koute, sa m pral di w la, sa m pral di w la. Gen de bagay, gen de bagay ke w konnen anndan legliz antanke manm, antanke dirijan. Sètèn fwa w pa gen dòmi lannuit. Hein, pou ke w ap rezoud pwoblèm legliz ou pa anplwaye. W ap rann sèvis. Pou w vin chante la, se repetisyon ke ou fè. Pou ou gaspiye tan pou sa. Men olye ke gen de moun pou yo ta apresye sa w fè a, men se sou chat la y ap ekri yon bagay pou manke w dega, pou di w mal penyen, pou di soulye w pa bon, eksetera, eksetera. Se, gade, se choz la yo dekourajan. Yo dekourajan. Antanke pastè, w ap sakrifye w, men olye ke ou jwenn yon ankourajman, se bwa y ap lage pou ou. Se bagay ki pou ta fè w kite legliz. E sètènman, sètèn fwa, moun k ap lage bwa pou ou a, se moun sa a ki ta dwe ramase yo. Ou la? Ta dwe ramase yo. E tout sa m di w la, men, lòske ou gen zye espirityèl la, ou p ap wè sa yo fè w ki mal yo. W ap wè ke se nòmal pou yo fè m sa k mal, paske Jezi te pase plis. Legliz la pa la non, legliz la pa la non. Se nòmal, se nòmal. E m vin konprann Jeremi lòske l di, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent, chak ki lè sa? Chak maten, chak maten. M ap di w sa, m ap di w sa. Jodi a, jodi a, ou wè m ap soufri, jodi a, ou wè m ap trebiche, gade demen ou ka wè ke mwen byen pòtan m ap mache. Sa k fè sa? Paske les bontés de l'Éternel ne sont kisa? Ne sont pas épuisées. Ne sont pas épuisées. Si w wè w anwo, mwen menm mwen anba. Mwen anba, gade, gade, si w pa ka ban m lamen, pa, pandan m ap fè efò pou m monte, pa ban m yon kout pye. Pa ban m yon kout pye pandan m ap fè efò pou m monte. Si w pa ban m lamen, gon lòt k ap ban m lamen an. Se kiyès li ye? Se kiyès li ye? Se Letènèl. L ap ban m lamen. L ap ban m lamen. E gade, lè Letènèl ban m lamen, i mete m anlè, m pa gen dwa janm tounen anba ankò. Si w betize, ou menm ki t anlè a, w ap tounen anba. Men mwen Letènèl mete anlè a, gade, gade, lè i mete m anlè a, se chouke l ap chouke m. Gade, nou bliye sa wi, se chouke l ap chouke m. Lè l chouke m, pèsonn p ap ka lage m anba ankò. Gade, si gen pou tonbe, se ou k ap tonbe. Mwen menm, viktwa ap ranpòte o non de Jezi. O non de Jezi. M raple m sa. Se pastè k ap travay ankò nan Southeastern. E ak sa fè m di w ke m te ka di w li deja, m di l deja isi a, k ap travay nan Southeastern, k ap travay, mon collègue, mon collègue. Lè m t apèn rantre isi, ki te di m ke, paske mwen m p ap kite moun fè m nenpòt bagay. M respekte tout moun, pou tout moun respekte m. Èske w, timoun ki pi piti a, m respekte l. E m bezwen respè. E m bezwen respè. Se pa nèg ki pral ranpe. Sa vre. Bondye fè m gras sa. Ak m toujou di mèsi Jezi. E pa nèg ki pral ranpe e pou pwomosyon, ranpe pou genyen bòn gras dirijan. Non. Non. Mwen soufri nan lèv sa pou mon tanperaman. Mwen m p ap ranpe. Se koulèv ki ranpe, se soud ki ranpe. Men zwazo, se vole yo vole. Se vole yo vole. Sa m pa pou latè. Gade, gade, m ap pase san lè m prale. San lè m prale. M p ap ranpe. M p ap ranpe. Men, gon bagay ke misye fè m. Gon bagay ke misye fè m. E sa l fè m nan? M apwoche l pou m di l pa janm fè m sa ankò. Pa janm fè m, ki pwoblèm sa gen? Ou fè m yon bagay, m pa kontan. Se pou m di w pa fè m sa ankò. M pa manke w dega. M pa manke w dega. Misye kanpe, li gade m nan grenn je. Li di, ou wè ou menm? Ou wè ou menm? E nan McDonald pou al travay isi. E gon bagay yon moun di w, ou ka pa gen pye pou deplase non. M di, ok, ok, monchè, ou wè sa w di m nan? Lè m antre labank, Bondye toujou bay repons yo wi. Lè m antre labank, m pa wè gon dola k make McDonald, m pa wè gon dola k make pastè, m pa wè gon dola k make medsen, m pa wè gon dola k make, tout dola se dola. Kèlkeswa kote m fè dola a, se menm bagay la m ap fè avè l. Si Bondye vle se nan McDonald pou m al fè dola a, Nicolas Louis pral fè l avèk fyète. Ok? Avèk fyète. E m toujou pran sa kòm yon blag. Lè nou gen workers meeting, m konn al fè espre m al chita sou misye, m al chita bò kote m ap fwote sou li. A monchè ranje kò w! Non, men ou te di m pa ta ka la. Se pa sa w te di m? Nou pa konprann sa m ap di a. Ou te di m pa ka la. Ou te di m pa ka la. E m fè espre m fwote l. A monchè, se yon ti dòmi k nan je m. Monchè ranje kò m, avanse chèz la byen. Ou te di m pa ka la. Ou te di m pa ka la. E koute, m ap di w yon ti pawòl, m ap di w yon ti pawòl. E gen de bagay, gen de bagay, lè se Jezi k chouke w, desepsyon p ap fè w pè anndan legliz la. Lè se Jezi k chouke w, imilyasyon p ap fè w pè anndan legliz la. Lè se Jezi k chouke w, lè yo di w mete w deyò, lè w leve pou w al deyò, kounye a se devan chè w vini. Se Jezi k chouke w. E se sa Jeremi raple l de pwomès ke Letènèl fè l, pwomès ke l te fè l. Gade, gade Jeremi, Jeremi, avan ke mwen te fòme w dans le sein de ta mère, je te connaissais. Je te connaissais. Non sèlman m konnen w, mwen konsakre w. Lè m fin konsakre w, mwen chouke w. Jeremi vin konprann sa. Dans la misère. Mentnan, Jeremi mande yon lòt zye. Li mande yon lòt kisa? Yon lòt zòrèy, yon lòt antandman. Frè e sè byeneme, lòske ou gen ranpli twa kondisyon sa yo, mentnan, ou p ap dekouraje ankò. Se espere w ap espere. Gade, se sa k pral konkli mesaj la, wi. Le verset 25. Se sa Jeremi di, wi. L'Éternel a de la bonté pour qui espère en lui, pour l'âme qui le cherche. Il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. Le secours de l'Éternel. Oh, frères et sœurs bien-aimés, et l'Éternel a de la bonté pour qui espère, pour qui espère en lui, pour l'âme qui le cherche. Mwen vin konprann, menm lè ou wè ou pèdi kes imigrasyon an, Ou mèt kontinye espere. M vin konprann, menm lè w ap resevwa imilyasyon nan legliz la, ou mèt kontinye espere. M vin konprann, menm lè w ap resevwa, gade, gade, imilyasyon nan travay la, ou mèt kontinye espere. Mwen vin konprann, menm lè, gade, se anba kritik ke w ye anndan legliz la, gade, mwen vin di w, ou mèt kontinye espere. Menm lè ou wè tout zanmi abandone w, mwen vin di w, ou mèt kontinye espere. Gade, menm lè ou frape pa yon maladi k ap wonje w, doktè pa ka wè sa w genyen, mwen vin di w, espere. Menm lè ou wè maryaj la prèske kraze, mwen vin di w espere, espere. Menm lè w wè pèsonn pa ba ou regle anyen pou yo, mwen vin di w espere. Menm lè w wè sosyete a, gade, vire do ba ou, mwen vin di w espere. Gade moun ki te bon zanmi w, yo vin pi ènmi w, mwen vin di w espere, espere, espere nan kiyès sa? Espere nan kiyès sa? Espere nan Jezi de Nazarèt. Yon lòt zye, yon lòt zòrèy, yon lòt antandman. Repete sa avè m nan. Yon lòt zye, yon lòt zòrèy, yon lòt antandman. Lòt antandman. Lè w vin la, e pa Nicolas w vin tande. Ou vin tande kiyès? Ou vin tande kiyès? Ou vin tande Jezi de Nazarèt. Lè w vin tande Jezi, l ap chanje vye pawòl yo pou ou an bòn pawòl, pou ke viktwa la, li ranpòte o non de Jezi. Waw! Il a de la bonté pour qui espère en lui, pour l'âme qui le cherche. Il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. Ann nou chante avè m mizèrikòd. Mizèrikòd, avan nou priye. Mizèrikòd ou p ap janm fini. Mizèrikòd ou p ap janm fini. Ann nou chante avè m. Ann nou chante avè m. Mizèrikòd li p ap janm fini. Ya. Ya. Ann nou mete nou debou, mete nou debou pou nou chante. Yes, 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 yes. Yes. Pou viv sa yo, fòk yon lòt zye, yon lòt zye, yon lòt zòrèy, yon lòt antandman. Yon sèl moun ki ka ba ou l, se Jezi de Nazarèt. Yon lòt zye ke w bezwen jodi a. Yon lòt zye ke w bezwen jodi a. Yon lòt zòrèy pou tande, yon lòt zòrèy pou tande, pou tande la voix de Dieu, pou viv sa ke n ap chante la. Yes, mizèrikòd li renouvle chak maten. Chak maten, chak maten, chak maten. Lòske w panse ke w fini nèt, se gade w wè w ap fleri o non de Jezi. W ap fleri o non de Jezi. W ap fleri o non de Jezi. Ka gon bagay ki fè ke w te di ou p ap. vin Jerizalèm ankò. Men gade, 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 gade. Mande Jezi yon lòt zye pou wè bagay yon lòt jan. Mande l yon lòt zòrèy, gade, pou tande yon lòt fason. Yon lòt zòrèy pou tande, pou tande. Yon lòt antannman pou konprann, pou konprann. Mizèrikòd li renouvle chak maten, chak maten, chak maten. Li delivre, li delivre, li delivre, li delivre, li delivre chak maten, chak maten, chak maten, li ban viktwa. Li ban viktwa chak maten, chak maten. Mizèrikòd ou p ap fini. Konpasyon Bondye p ap fini. Li renouvle chak maten. Chak maten. Koube tèt ou pou nou priye. Koube tèt ou. Twa bagay pou mande Jezi jodi a. Yon lòt zye, yon lòt zòrèy, yon lòt antannman. Twa bagay, twa bagay, twa bagay, twa bagay ki pou kenbe w legliz, pou kenbe m kòm pastè, pou kenbe m kòm kòdonatè, pou kenbe w kòm premye ansyen, pou kenbe w kòm ansyen, pou kenbe w kòm manm di komite, pou kenbe w kòm manm legliz. Twa bagay. Yon lòt zye, yon lòt zòrèy, yon lòt antannman. Yon lòt antannman. M nan mizè, se vre, mizè m p ap chanje. Paske mizèrikòd Jezi renouvle chak maten, chak maten. Koube tèt ou pou yon kout priyè. Notre Père bien-aimé, nou rann gras, onè e glwa a twa pou privilèj sa ou ban nou pou nou nan prezans ou. E nou di w mèsi, mèsi pou prezans la ki manifeste. Mèsi pou pawòl ou an ki pwoklame. Mèsi pou touche ke w touche nou. Mèsi pou gras ke w fè. Pou gras ke w fè. Mèsi pou delivrans ke w bay. Mèsi, mèsi. W ap mache nan sal la, nan sal la. Sa yo ki prezan pou touche yo, pou touche yo. Si gon bagay n ap mande w, Senyè, n ap mande w, menm jan w te fè l pou Jeremi, fè l pou nou. Chouke nou. Chouke nou. Si nou ka leve, nou kouri, se paske w pa t chouke nou. Se paske w pa t chouke nou. Se pa yon pastè k pou chouke m. Se pa yon prezidan k pou chouke m. Se ou k pou chouke m. Chouke m, papa. Chouke m. Chouke m. Chouke m. Chouke m. Mèsi paske w chouke m jodi a. M p ap kouri ankò. M p ap kouri ankò. Ou chouke m. Chouke legliz ou. Chouke legliz ou. Legliz ou ap degrengole. Chouke legliz ou. Chouke legliz ou. Chouke legliz ou, papa. Chouke legliz ou. Chouke legliz ou. E gon lòt bagay n ap bezwen nan men w, papa. N ap bezwen yon lòt zye. Yon lòt zye, wi. N ap bezwen. Ban nou l. Ban nou l. Ban nou l. Lè m vin Jerizalèm, se pa sèvant lan k ap chante a pou m wè. Lè m vin Jerizalèm, se pa mesyedam teknoloji yo pou m wè. Lè m vin Jerizalèm, se Jezi pou m wè. Se Jezi pou m wè. Ban nou yon lòt zòrèy, papa. Papa, lè m vin Jerizalèm, se pa Nikola pou m ap tande. Lè m vin Jerizalèm, se pa pastè Cheriska pou m ap tande. Lè m vin Jerizalèm, se pa pastè Luma pou m ap tande. Lè m vin Jerizalèm, pou m tande la vwa de Jezi. La vwa de Jezi. Ban m yon lòt antandman. Yon antandman ki pou fè m konprann lè choz, pou m pran la bòn desizyon. Yon antandman ki pou fè m konprann lòske w voye yon mesaj ban mwen pou m aksepte l. Yon lòt antandman. Yon lòt antandman. Senyè, touche jodi a, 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 touche, touche jodi a, touche jodi a. Fè gras jodi a, fè gras jodi a. Manifeste mizèrikòd ou. Manifeste mizèrikòd ou. Manifeste mizèrikòd ou. Senyè, Senyè, manifeste mizèrikòd ou. Fè on entèvansyon, papa. Fè on entèvansyon. Travèse legliz ou. Pran kontwòl legliz ou, papa. Pran kontwòl legliz ou. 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 Pran kontwòl legliz ou, Senyè. Nou ta renmen ou di yon mo. Nou ta renmen ou di yon mo. Nou ta renmen ou kanpe. Nou ta renmen ou kanpe. Nou ta renmen ou kanpe. Senyè, ke pòt syèl la louvri. Ke gras devèse. Ke gras devèse. O, jodi a, n ap di gloire à ton nom. N ap di béni soit l'Éternel. Paske nou gon lòt zye. Nou gon lòt zye, nou gon lòt zòrèy, nou gon lòt antandman, nou pral konprann bagay yo yon lòt jan, piske nou gon lòt zye. Inite a pral reyèl jodi a, inite a pral reyèl, paske nou gon lòt zye, nou gon lòt zye, nou gon lòt zòrèy. Se pa vwa lèzòm ke n ap tande, men se vwa Jezi de Nazarèt ke n ap tande. O Papa, fè gras, fè gras a pitit ou yo k prezan. Benediksyon a pitit ou yo k prezan, sa yo ki ap swiv atravè YouTube, atravè Facebook, fè yo gras. Gade, desann sou yo, desann sou mezon yo, ke yo santi kouran travèse yo. Sa yo ki sou liy telefòn legliz la, ke yo santi kouran travèse yo. Sa yo k ap jwe anndan legliz la, ke yo resevwa menm gras la. Sa yo ki nan teknoloji, desann pou kouvri yo, desann pou kouvri yo. O, sove legliz ou, Papa. Sove legliz ou. O, mèsi. Mèsi pou sa w fè pou nou. Mèsi pou sa w fè pou nou. Mèsi pou sa w fè pou nou. E mèsi pou prezans ou ki pami nou. Prezans ou ki pami nou. O, Papa, o, nou konprann ou. Nou konprann ou. Ou konnen nou. Ou konnen nou. Ou konsakre nou. Ou etabli nou. Ou etabli nou. Se ou ki mennen nou la. Ou chouke nou. Chouke nou, Papa. Chouke nou. Pawòl moun p ap mete nou deyò ankò. Chouke nou. Move rega p ap mete nou deyò ankò. Chouke nou. Chouke nou. N ap rete la. N ap rete la. Travay pou ou, pou nou sove pou le tan e pou letènite. Fè gras, Papa. Anbraze n avèk le feu sacré de ton autel. Bénis ton église. Bénis ton église. Bénis ton église. Mèsi pou gras ke w fè. Si nou priye w, se pa paske nou bon, ni nou merite sa. Men se nan non pitit ou an Jezi, lui qui vit et qui demeure au siècle des siècles. Amen. Amen. We thank you for tuning in today. Please, if you enjoyed this video, click the like and subscribe button. Also, click the notification bell to be notified when we go live. Don't forget to share this video via text, WhatsApp, and Facebook. See you soon.